Oi pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo mais uma vez. Ok? Donk, zanmi m yo, jodi a nou pral etidye ansanm avèk mwen as partes do corpo humano, tá? Donk, não esqueça de inscrever no canal, deixar comentários e like, tá? Compartilha, tá bom? Donk, avan m kontinye, Ayisyen m yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Donk, m ap mande nou yon sèvis pou nou kapab abòne ansanm avèk chèn nan, ok? Kòm m te di sa an pòtigè, m ap di sa an kreyòl kounye a. Abòne ansanm avèk chèn nan, kite kòmantè pou mwen, pataje, like, ok? Jodi a m vini ansanm avèk kèk pati nan kò imen an, ok? Kèk pati nan kò imen an, byen ke nou deja konn yo an kreyòl, men pa bliye nou nan yon peyi ki pale pòtigè, nou dwe konn yo an pòtigè. Menm si m pa vini ansanm avèk tout, men n ap genyen nosyon kèk nan pati yo ki plis pale nan chak jou ke nou ap viv, ok? Donk, nou pral kontinye ansanm avèk nou. Pa bliye, m pa yon gwo desinatè tou sa, ok? Ok, m pa yon gwo desinatè, men m fè efò pou nou kapab konprann sa m vle di yo, epi ansanm avèk kijan m pral pwononse mo yo, n ap deja wè, ok? Nou prale. Kòm n ap gade tablo a la, n ap gade nou wè nou gen yon kò imen sou tablo a la, ok? N ap byen gade l. Nou gen yon kò imen, ok? La nou genyen ki se cabelo, ok? Cabelo, cabelo ki se cheve. N ap gade la, mwen tradui l an kreyòl pou nou, ok? Epi la nou genyen olho, olho, ki se je nou, ok? Je nou, olho, olho, ok? Donk, la n ap gade la nou gen nariz, nariz, nariz. Nou wè, gente, não é naliz, ok? Fò nou kapab fè diferans antre lè gen R ansanm avèk L, ok? Lè si l te gen L, nou t ap di w nalis, ok? Men, kòm se yon R, l ap nariz, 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 ok? Tá bom? Donk, nou rive la ki se boca, a boca, ok? Ki se bouch, ok? A boca. A boca. Ki se bouch, bouch, tá bom? Donk nou nan orelha, orelha, ki se zòrèy, zòrèy nou, orelha, zòrèy nou, tá bom? Nou gen la pescoço, pescoço ki se kou nou, tá bom? Pescoço, pescoço. Nou rive la nan peito ki, donk, kòm li gen yon lòt non pou fi, donk, li gen yon non komen tou kòm pou gason, pou fi osi, ki se peito, peito ki se tete, ok? Tete. N ap wè m make l la pou nou, ok? Peito, tete. Tá bom? Nou gen men nou ki se braço, o braço, braço, o braço, tá bom? Ki se men nou. Sa nou rele men an, ok? Men nou, braço. Tá bom? Nou genyen ankò barriga, barriga, ki se vant nou. Ok? Barriga, barriga, vant. Nou gen ankò mão, mão. Ok, pa bliye m te di nou braço, sa yo se mão. Ansanm avèk dedo ladan l. Nou pral rive la, nou pral wè m mete la pou nou, dedo, ki se dwèt yo. Os dedos, les doigts, ok? Les cinq doigts de la main. Sa rele dedo, ok? 5 dwèt, dwèt yo, ok? Ki se, ki twouve nan men an, ki se mão, ki se li, an kreyòl, ki se men, tá bom? Donk, nou prale, kòm m te deja esplike nou, n ap wè la, nou gen yon desen dwèt, tá bom? Pase pa la. Gen yon desen dwèt ki se dedo, tá bom? Mão, n ap obsève la, e se yon men, mão, Ok? Pye, lè nou di pye, ok? Lè nou di pye se pye a long, pa bliye pye a gen plizyè lòt pati ansanm ladan l ke nou pa arive di nou tout pati yo, men lè n ap pale nou di, pa egzanp nou frape, nou di a mwen frape nan pye. Men ou pa di dirèkteman nan ki pyès pati nan pye a ou frape, ok? Tout pye ansanm, tout pye ansanm fè Perna, perna. W ap tande gen moun ki di pèrna, ki pwononse l tankou se franse y ap pale. W ap tande gen moun ki di tou pèrna, ta bon, ki se pye. Joelho, joelho ki se jenou. Li prèske ta vle sanble nen, men li pa sanble. Ki se joelho, jenou. Ta bon? Joelho, jenou. La nou genyen pè. N ap gade la nou genyen pè. Plat pye nou, plat pye nou. Plat pye nou sa ki gen ti dwèt yo a, se li yo rele pè. Ta bon? Donk, n ap gade la kounye a, kote m te mete pou nou, cabelo, cheve, orelha, ki se zòrèy. N ap gade la, la se zòrèy li ye. Nou ka wè limyè a frape ladan l, li pa byen parèt, la se zòrèy. Boca, ki se bouch. Olho, ki se je. Nariz, ki se nen. Pescoço, ki se kou. Peito, ki se tete, ok. Braço, ki se ponyèt nou, ponyèt nou, ok. Mão, ki se men. Dedo, ki se dwèt. Barriga, vant. Perna, pye. Joelho, jenou. Pé, ki se plat pye. Ta bon? Donk, gen kèk ti pati m pa vin ansanm avèk nou, men yo, nan pwochèn videyo m ap vin ansanm avèk nou, m pral eseye fè yon desen ki pi vizib, ok? Ki pi vizib, pou nou kapab wè kòman pati sa yo rele. Kèk pati ki tankou sousi, pa egzanp, plim sa yo, m ap vin ansanm avèk yon lòt videyo, nou ka wè kijan yo di yo, kijan yo pale yo. Pa egzanp, lè yon moun di kòman tèl pati nan kò w rele pou di men kijan, lè l pale w de tèl pati nan kò w pou deja konnen se sa l vle di w. Ok? Donk, m swete nou wè tout pati yo, ok? M swete nou wè tout pati yo. Epi nou etidye yo. Gade ti videyo yo byen. Paske ti pati sa yo se bagay tankou nou prèske pale tout jounen. Yo trè trè enpòtan. Trè enpòtan. Ou menm tankou ki fenk vini Brezil, m swete w gade videyo a atantivman pou w kapab wè sa yo m vle di w la. Pou w kapab konnen tout pati nan kò w kijan pou kapab di yo paske yo trè enpòtan pou pale pòtigè ok donk m pwale nan pwochen videyo a n ap rewè ankò tchaw.